Non, Lion, pa fè sa, non, non, pa fè sa. Lion, non. Dja, ou mèt tire m. Ok? Kite madanm ou repo. Tire m pito, Dja. Ou vle mouri pou misye pito? Wi, ou mèt fè sa. Sa w vle? Wi. Bon, e kote Alix menm? Ou konnen, mari m nan kay la, menm tan li pa gen pou nou. Li pa gen tan pou timoun yo. Menm lè travay Bondye a se vre fò w gen yon tan pou li. Men fwaye a li menm li an premye. Ou pa gen mennaj? Hey! Ti nèg la di mi sèl. E pa sèl sèl ou ye non, Maggie. Oh alè, se la tan w ye. Se sa k fè w pa gen tan pou mwen lakay la konsa. Se la tout tan w ye. Ki tan li ye la? Lage baz, m se baz wi, bòs. Ben, pa gen pwoblèm, n ap pale nou. Alex, m ka ba w konsèy menm. Kòm madanm nan vin chache li bòdè m, m p ap ba w manti. Kòm madanm mwen bòdè m, pa gen anpil la fèt lakay menm, sa w panse? Cho, may premye nou menm ap lage bòdè m. M ta swete w jere bagay sa, Yeah. N ap wè menm. Yeah. E pa tout nèg yo kraze baz mesye. Sa nèg yo fè la menm? Bon, antouka, kraze sa tou. M ap gade w, ou konnen. Ou konnen m pa ka pa gade w. Cheri a, so, konsa m ta pral pèdi w la vre? Kòman konsa, se konsa w ta pral pèdi m? Bon, imajine w cheri, si te ou menm ki te nan plas mwen, kòman w t ap reyaji menm? Imajine w pou valè pale m pale ansanm avè w, en? M di w sa deja, m di w m prè pou m mouri pou ou. M vin ba w ansanm avèk ti patnè a menm. Wè si pa t ou menm, m t ap gentan tiye ti patnè a wi. Humm. Leon, sa vle di jiska prezan ou pa janm konprann ke m pa t marye a misye? Ban m di w, ok m konnen w renmen m se vre, men jiska prezan si w pa t renmen m nou pa t ap ansanm. Men laverite, m pa t gen anyen avèk ti patnè a, se jis li te rankontre m nou t ap pale, enben vwala, se konsa. M pa t gen anyen serye avè l. So, kòm ou pale m byen, m tande tout sa w di m yo, so nou pa gen pwoblèm. So, mwen menm m pa t mennen w la pou nou te fè diskisyon, just n ap retounen a zewo ankò, jan m te ka di w la yo. So, ou konnen ke m renmen w anpil. Paske, lè m ap imajine byen, si tout moun reyaji jan m te reyaji a, pa t gen pèsòn moun ki t ap gen mennaj nan vi an. So, mwen mande w padon anpil, anpil. So, eskize mwen, mwen mande w padon anpil, anpil. Pa gen pwoblèm. E mèsi tou epi m kontan. M kontan rejwenn ou. Paske laverite, san ou m pa konnen kisa k te ka, kisa m ta pral jwenn avè w. Sa vle di ou inik, ou espesyal. So nou menm. Chérie, je t'aime beaucoup. Bon, ou toujou ap plenyen e di konsa ke m pa janm fè ti sòti ansanm avè w. Bon, bon menm sòti ansanm avè w, men non non li ye la, bon, menm pale w pa vle pale ansanm avè m. Mayko, ban m poze w yon kesyon. Sa w vle? E kiyès tifi sa ye pou ou? An palan de ki tifi sa w ap pale? Nachka. Kiyès Nachka? Nachka! M pa rekonèt yon moun ki rele Nachka non. E vre? Non. Ti dam mwen te wè ansanm avè w la wi. Nachka l rele wi. Ti dam mwen te wè ansanm avè m, m pa kwè. Bon m di yon bagay, mwen te wè w wi. Jou mwen te wè w la, jou w te mete mayo jòn nan sou ou a. Lè w te antre lakay la byen bonè, lè m te mande w kote w te soti a. Mwen te wè w. Mwen pa t vle di w anyen, men m te wè w. Genlè se pa t mwen, cheri. Petèt ke mwen, m pa t janm, m M pa rekonèt moun ki rele konsa, Nachka. M pa rekonèt moun ki rele Nachka. M pa janm rankontre ak moun konsa depi m konnen m ap viv menm. Ok, ou pa rekonèt moun sa, e pa vre? Di m kisa w gen ansanm avèk Alix? Alix? Lanbisyon travay. Wè nèg sa yo yon pakèt ti lanbisyon yo ye. Yo toujou fokis tankou la lè yon nèg ap byen mennen yo ta renmen yo pa menm konnen kisa w fè non. Tankou la pou ap vire nan jan w ap vire a ou konprann. Yo ta renmen se yo menm ki nan plas sa. Konsa afè de Nachka sa m pa konn anyen de Nachka sa w ap pale m de li la. Men ou gen sou ou Mayko. Kòman? Ou fè je w chèch ou gen sou ou wi. Ak tout sa m di w ou pa kwè toujou non. Mayko, dezyè m te wè w ansanm avèk Nachka wi. Kilè? Sa ban m ki jou, ban m ki jou, ban m kilè. Bon m di w, sa k fè w ap diskite a se paske m pa t pran foto, m pa t pran foto w. Si m te mache avèk telefòn mwen pou m te pran foto w ou pa t ap diskite la. E mwen ki fè sa mal. M pa rete kwè. Paske ou ka wè, ou ka wè yon moun sanble avè m. Paske nan lavi a, nou tout, dayè gen anpil moun ki sanble avèk lòt, ou konprann. An Mayko, pou m ta wè w, e, te mèt se nan fè nwa m wè w, m ap rekonèt ou Mayko, mari m ou ye pou m ta wè w yon kote pou m pa ta rekonèt ou? Sa vle di, ou ka toujou yon moun gen menm koulè rad ansanm avè m, ou konprann? Ou ka toujou yon moun sanble ansanm avè m, ou konprann? Men se pa t mwen menm ou te wè jou sa. M jwenn sa dwòl, sa biza. Mèsi tande, si w di konsa se pa ou menm mwen te wè, mèsi. M pa gen anyen m ap di w la ankò. Waw! Antouka mwen menm, e kòm mwen tout sa m fè, anyen pa janm ka mache. Bon, mwen menm m leve, mwen kite w la, mwen pase men m pa konn sa m fè ankò. Yo, nèg la, nèg ap fè sa k bon. Nou konnen akòz de mouvman travay yo mesye, sa pa banm tan mwen m pa ka soti, ou konprann, se sa k fè nou pa wè pi souvan. Monchè, m pap kache di w, tan yo pa fasil vre. Ou wè kòman m ye kounye a, ou wè kòman m ap mache kounye a. Bagay yo bon, bagay yo bon. N ap travay, ou konn kòman aktivite yo ye. Ou wè sa m vle di w la? Sa w regle menm? E ou menm menm? M pa wè w tou lontan non menn. Bon, sa li pedi nèt. Ah, monchè, ou konnen m la menn, nèg poze menn, m pa mache menn. Kòman misye vin ye kounye a? Kòman w pran sa frè m? Sa nòmal wi. Sa frape. Sa frape. Sa frape. Se nòmal vre menn, ou wè pil bling bling ou menn. Non, yo, ou konn nèg ap jere stil atis wi, ou konn bagay la menn. Se enpòtan menn. Yo, sa tcheke. Anpil jodi a papa, anpil menn. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Monchè m pap kache di w. M se yon moun, m pa gen anpil tan men. Konn rezon ki fè m la jodi a? Se yon ti fanm mwen genyen pa bò isi a. M kwè nou ka rekonèt li. Li rele Misou, Ti Misou. Se yon ti seksi, ti seksi wouj. Yo menn, yon ti dam ki rele Ti Misou, e pa vre? Se li menm. Ah, m konn wè l, m konn wè l deja, m konn wè l, men le plis, e pa, m konn wè l men li pa vrèman fasil. On lè konsa, m gen dwa wè l ap pase, li pa fasil. Yo, ou pa menm gen anpil tan nan zòn nan, ou gentan ap pale moun de moun. Yo, si w bezwen enfòmasyon de ti dam lan, mennen mwen pou mande an de papa, mwen m ka ba w tout enfòmasyon de manzè an de frè. Ya. Rezon an m pa t konnen, m pa t konnen. Ya. Yo, wap gen la bòs. Se gran Alix. Sa k pase w? M pa wè w lontan non menn, sa k pase? Ewa non, nèg poze menn. Ou konnen nèg. Se gade misye, se. Ti m non, sa w fè menn? Yo, ou konnen m, nèg oblije nan zòn nan menn, ou konnen m pa gen anpil tan. Yo, ou konn se yon ti dam ki fè m pa bò isit la, la, ou konprann, m ap jere sa, m bay. Sa m ap pale a nèg yo la, m pa konnen, ou menm kisa w regle nan vil la la? Yo, depi m rekonèt ou bòs, ou pa janm pa nan koze fanm menn. Ou konnen fanm se poto mitan lavi? Ti fanm sa m dèyè nan vil la. Mesye m vire menn. Mwen m ap pale misye alè. Sa k pase misye la? Monchè, m konn pwoblèm misye. Ou konnen misye te gen pwoblèm ansanm avè m. Ah, misye te gen pwoblèm avè w? Ah, ban m di w, si w konnen pou kiyès misye gen pwoblèm avè m menm. Misye voye chache yon ti dam ann Ayiti. E ou konnen, bòs, li gon fason e nan zòn nan, e kenpòt moun ka rive sou ou. E menm kote a, ti manzè te rive sou mwen, lè m wè manzè bon, m te byen apresye manzè. Men e pa pou di de bagay mennaj, bagay sa yo m te apresye. Men m te apresye ti dam lan. Men si ou se zanmi m, bòs, menm lè w ta va tande yon moun ta va di yon koze de mwen, kisa w t ap fè? Chache wè men, mande m yo, èske tèl bagay se vre ou fè l, ou konprann sa m di w lan? E misye pa menm mande m koze men, misye se kou misye vin voye sou mwen. Imajine w menn. Ban m di w, ou konnen m depi lontan, se pa vre? M toujou pote konsèy pou ou e ou toujou pote konsèy pou mwen tou. Ou konn sa m ap di w? Konsèy sa a m ap ba w l pou lavi. Ou konn sa m te ka di w? Kite fanm nèg la tande. Paske sa m tande misye di w de yo, li ka touye w. Ou ka pèdi vi w pou fanm sa. E m di w sa ankò, pèdi vi w. Yow, bon m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, ban m tou di w sa. Bon mesye, m p ap kache ba nou la, m pral jwenn mennaj mwen la, m te gen yon ti soti nou pral fè. Ou wè bagay Mayko sa, pito nou bay vag. Ou wè mwen menm, Mayko konnen mwen menm ki nèg mwen ye deja. Yo dope men, ou konn kiyès misye ye deja men, misye pa dwe ba de konsèy men. Yo pa bezwen ba Alix konsèy men, ou pa bezwen pale avèl zanmim. Men mesye antouka ou konnen m gen pou m ale, m konnen ou pap pran nan konsèy la vre. Paske ou chaje fanm, ou chaje fanm. An nou kraze baz, paske m pral jwenn ti mennaj mwen an la, m te gen randevou ansanm avèl, m pral soti. Antouka, n ap wè ankò. W ap wè sa kanmenm, w wè jan w ap fè l la, m te konsa tou. Paske m se nèg yo konn ap gen 5 fanm ou fè baw. Antouka mesye, se te yon reyèl plezi mesye, m renmen sa wi. Yo, m renmen fason an, men ou konn bagay yo men, n ap fè l. Kòb k ap fèt wi, kòb k ap fèt. Ok, bon papa. Yeah, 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 oh no. Fò nou ta ale wi, men nou santi lontan. Pa gen pwoblèm non, bè, ann ale. Love. Nou fè ti kanpe la, wi, nou fè ti kanpe la. Waw. E sa, sa m pa renmen ansanm avè w, ou toujou gen yon karaktè si pou mwen. Di m non, Lovely. Ah chéri, an palan de sa menm jodi a m tèlman gen pwoblèm, kè m pa kontan menm, kè m pa kontan ditou. Waw. Eksplike m. Ou konnen m gen pwoblèm, manman m malad, m pa gen kòb pou m voye lopital paske ou konnen se sèl mwen manman m gen kòm fi, se mwen ki ta dwe fè bagay sa yo. Depi gen pwoblèm se mwen menm toujou rele. Lè fini m gen pwoblèm kay, kòb mwa kay la rive, yo prèske mete m deyò nan kay la konsa. Waw. Ya, m ka konprann ou love. Jan w di l lan, si te sèl ou menm manman w gen kòm pitit fi, tout pwoblèm manman w se pwoblèm ou vre. Men pa bliye m te di w sa, a kenpòt moman an, Alex tou prè pou l ede w. Epi tou, ou konnen m gen pwoblèm pou manje nan kay la paske m pa gen kòb pou m achte manje pou m manje nan kay la, m pa gen kòb la, lè fini m bezwen kòb pou m fè shopping. Konnen m pa ka rete konsa. Bon. Love. M te pwomèt ou sa deja. Ok, eskize m si m di w sa. Konbyen kòb konsa ki ka ba w manje pou yon mwa? Nan kay la paske ou pou kont ou. Konbyen kòb panse ki ka ba w manje pou yon mwa? Si m gen yon 10 000 goud, m panse l ap kapab kantmenm wi paske se mwen menm sèl ki nan kay la. Ok Lovely, m ap mennen w. Ok, m pral mennen w nan yon sipèmèkad pou w al achte. Ok, ann bliye tout bagay. Lovely, jodi an, mwen vle fè yon lòt bagay ansanm avè w. Ou wè jodi an, mwen vle demontre w lanmou ke m gen pou ou. E w ap konn byen di w? Ou wè lè m toujou di w sa deja. Aprè pwoblèm yo fin rezoud. Dakò, men m gentan rezoud pwoblèm yo. M poko wè pwoblèm yo rezoud la non, bon poko banm kòb yo. Lovely, ou konnen Alex pap ba w manti. Premyèman, m te pwomèt ou yon telefòn, e pa vre? Mwen ba w li. Men ti pwoblèm sa, ou konnen sa pa pwoblèm pou Alex. Lovely, jodi an, mwen vle fè w santi ke lanmou ke m gen pou ou, mwen vle pataje l ansanm avè w. An palan de sa menm m grangou, mennen m yon kote m mache bay pou manje. Vini love, vini. Wè pou m byen di w, ou konnen Alex deja. Kisa w vle mache? Mennen m lè m rive ma wè sa m vle a. Waw. Love, ou konnen, waw. Ou konnen gade. Fon ti avanse, fon ti avanse. Gade m de fas. Ann ale, ou chita wa, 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 ann ale. Ok, an m di w, on fi, ou pa santi jan w kanpe devan m lan? Gade, se kòmsi se yon anj, gade, ou wè, yon bagay ke m pa ka eksplike, jan w bèl. Èske w te konnen jodi a espesyal m ta pral rankontre ansanm avè w? Hein? Non. Tanpri, jodi a, mwen vle fè w kado yon ti bizou lè w rive lakay ou pou w ap panse ansanm avè m. Dakò? Yo, atis, sa k ap fèt la menm? Ou poze la menm, sa k pase menm? Yo, m la tcheke lakay ou la menm. Yo, m la, dakò. Yo, patnè, mouche m t ap esplike w menm de patnè a menm. Kòman? Ti Lyon. De Ti Lyon. Yeah man, ki te rale zam sou mwen patnè. Bon mennaj li a wi. Ayiti ke man, yo, m bezwen m tcheke w la patnè man, m bezwen w fè man. Chanje patnè, m toujou prè pou ou man. Nenpòt mouvman w bezwen, m bezwen, m ap kanpe avè w man. Yo patnè, sa misye fè a fò m fè misye peye sa kanmenm man. Ou konn sa man, konnen fanm nan mennaj li ye man. Ta swete ke misye nan fann tèt misye men kanmenm. Fò panse bay yon lòt jan man. Wi patnè, ya panse m pa panse a bay yo man. Men sa di kay, fò konnen ke lè yon moun vle w, lè yon moun pa vle w man. Men de tout fason man, panse byen pou wè. Si mennaj misye a te renmen misye, li pa tap janm twonpe l ansanm avè w, ou konn sa man. Mwen konprann sa man, men misye tou, misye fon erè man. Si misye rale zam sou ou, sa pa konn an jwèt man. Monchè, yo, misye fè m rale bak man. Ou konnen lè kribich ap rale bak man. Misye fè m rale bak patnè man. Yo jan konnen w pa jwe man. Depi w rale bak devan misye. Yo, devan bagay sa gen, pa gen gwo nèg non man. Yo, m tou m pap ba w manti frè. M la pou ou brother. Nenpòt lè tcheke m brother, m di tout bagay prèske. Yo patnè, yo, m bezwen zam nan tout swit man. Yo, m pap ba w manti, tcheke m nan baz m ap ba w zam nan. Men, Jere w nòmal. Kisa w ap fè man? Nou pral nan pou tounen lakay man. N ap jere lakay, tounen lakay man, nan 2 zam nan man. Enben fò n ta tounen alè wi man. Ya nou ale non, nou demare man. Nou byen ale non man.